Bonjou, bonswa fanatik mwen yo, sa depan de lè nou pral asiste m sou chanèl la, se te maten, bonjou, se te apremidi, bonswa. Nou konnen m renmen nou anpil. Si se te pa nou kote m bezwen rive a, m pap janm ka rive. Nou konnen m renmen nou anpil. Pa bliye envite yon fanmi nou, envite yon zanmi nou, konprann sa m vle di w lan. M renmen nou anpil, m renmen nou anpil, one love. Konprann se Dika li ye. Nou deja konnen l deja, se Dika li ye. Yon sèl Dika nou genyen. Konprann, pa bliye pataje. Pataje, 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 pataje. Gen mizik k ap vini, ou konprann sa m vle di w lan. Gen mizik k ap vini sou chanèl la, ou konprann. Abòne, e m renmen nou anpil. M vin fè yon ti pale. Sa fè lontan m pa parèt sou chanèl la, m vin fè yon ti pale ansanm avè nou pou remèsiman nou, pou sipò nou, ou konprann sa m vle di w lan. Pa bliye pataje, konprann. Envite yon zanmi w. Yeah, se konsa l ye, se konsa l ye. Ou konnen m vin fè yon ti pwomne aswè a la, ou konnen malgre maladi an, nou konprann. Malgre maladi an, nou konnen kijan bagay yo ye, sanse yon moun pa sòti san bezwen, men nou konnen Bondye pli fò, ou konprann. Nou mete God la devan, konprann. Sèlman pa bliye, toujou fè pwoteksyon, lave men nou, konprann. Lave men nou, anpil pwoteksyon. Se konsa l ye deja. Nou konnen m renmen nou anpil. One love. Konprann?